Kisa blockchain nan ye? Se yon teknoloji enfòmatik ki pèmèt ou stoke ak transmèt enfòmasyon ak sekirite, transparans, san w pa bezwen èd yon entèmedyè tankou yon bank. Nou kapab di tou ke l se yon baz de done ki stoke tout echanj ki fèt ant itilizatè li yo depi lè l te kreye. Yon blockchain kapab piblik, kidonk li ouvè pou tout moun, oubyen prive, ki vle di li rezève a moun ki fè pati yon antrepriz sèlman. Ki avantaj teknoloji sa ki rele blockchain nan genyen? Li sekirize, li transparan, moun pa ka fè fwod lè y ap itilize blockchain, li pa chè, epi li bay posiblite pou kreye lòt sèvis. Men, kijan li fonksyone? De antrepriz oubyen moun vle fè yon tranzaksyon sou yon blockchain, tankou chanje yon sèvis pou yon kantite lajan. Tout enfòmasyon sa yo ap anrejistre nan yon blòk. Kèk lòt moun oswa antrepriz ki rele minè ap asire yo ke tranzaksyon an valid, etan y ap verifye ke chak pati yo nan kapasite pou fè echanj lan. Depi li valide, tranzaksyon sa a al entegre nan yon blòk ak dat li, epi l pa ka janm modifye, ni efase, si toutfwa majorite minè yo dakò. Kidonk, sekirite sistèm nan asire anpil. Blòk sa a ki apèn valide a al entegre nan yon pati bann lòt blòk ki te la anvan. Ansanm, yo fòme sa nou rele blockchain nan. Nou kapab fè tranzaksyon nenpòt ki kote nan mond lan ak blockchain nan nan yon ti kras tan. Nou gen yon pwoblèm konfyans jounen jodi a. Ebyen, ak blockchain lan, nou kapab voye lajan ale, fè dokiman jiridik, papye tè, vann tikè pou yon pwogram, fè moun vote sou blockchain nan. Blockchain kapab vrèman chanje jan n ap viv la.